Bonjour, bonsoir, sa depan de a ki lè e ki kote w ap resevwa nou. Bonjou YouTube, bonjou Facebook, bonjou Instagram, bonjou Twitter. Nou rantre lakay ou yon lòt fwa ankò pou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral eksplike w an lon e an laj tout pwosesis ke w ap genyen pou w fè si tout fwa ou ta renmen rann ou o Meksik. Pa bliye ke travay sa a n ap fè l pou ou avèk anpil lanmou e anpil bòn entansyon pou nou pote bon jan enfòmasyon ki verifye pou ou, paske ou menm tou ou gentan ba nou love la, ou pwouve ke li nesesè pou nou kontinye enfòme w, kontinye pote videyo pou ou sou divès sijè. Sa ki fè nou pap janm sispann di w mèsi, mèsi anpil pou bakòp sa a ke w ap ban nou a chak videyo, kote w ap like, w ap kòmante e w ap pataje. Ou menm ki nouvo sou chanèl la oubyen ki tou senpleman poko abòne, ebyen moman sa a se pou ou pou ka fè sa. Pou w pa rate pyès nan videyo nou yo, klike kounye a menm sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo pou ka entegre grand famiy sa a k ap grandi chak jou pi plis. Ou gentan abòne a chanèl la, ou gentan klike sou like la, ebyen nou pral antre nan. Meksik se yon gwo kokennchenn peyi ki ofri anpil, anpil opòtinite, anpil opsyon. Swa pou moun fè touris oubyen pou moun tou ki ta gen entansyon emigre. Dayè, nan videyo nou te fè sou 10 peyi ki pi fasil pou yon moun emigre, Meksik te bèl e byen prezan nan lis sa a. Si w te rate videyo sa a, ou mèt klike kounye a menm sou ti ekriti sa k ap parèt anlè ekran an pou w al asiste videyo sa a. Aprè Brezil ak Chili ke nou konnen ki te reprezante prensipal zòn ke Ayisyen te jwenn chans nan dènye ane sa yo, Meksik te vin parèt nan lis sa a. Lè nou sonje ke anpil e anpil Ayisyen ki t ap eseye rive sou fwontyè Lèzetazini, ki t ap eseye pase pa le Meksik pou antre Ozetazini, ebyen te bloke sou fwontyè la, plizoumwen nan ane 2017 oubyen 2016. Ebyen, pifò nan Ayisyen sa yo ki te bloke sou fwontyè Meksik ak Lèzetazini te arive rete o Meksik. E le Meksik te ba yo yon trè bon tretman e yon bèl fasilite pou moun sa yo te jwenn papye e etabli yo kòmsadwa nan peyi a. Peyi sa a gon kominote ayisyèn ki vrèman pa plenyen. Sa ta vle di, sa pa ta twò mal pou moun sa yo. Antouka, nan videyo sa a, nou pral eksplike w tout sa w ap bezwen fè pazapa pou w kapab solisite yon viza touris pou w kapab rann ou nan peyi Meksik. Men pa bliye, nan moman ke w ale nan antretyen nan anbasad Meksik pou yon viza touris, fòk ou mete nan tèt ou ke se yon viza touris w al mande. Menm si sa ta rive ke w kapab gen entansyon emigre o Meksik, ou dimwens ale kòm touris, epi tou rete, chache travay, eksetera, pandan ke evidaman ou prale regilarize sitiyasyon w nan peyi a, men pa janm komèt erè montre entansyon sa a a okenn moman, sinon evidaman ou p ap jwenn viza sa a. Premye bagay ke w ap bezwen pou ou ale mande yon viza pou ou kapab rann ou nan peyi Meksik, ebyen se yon randevou ke w ap genyen pou ou pran sou yon sit entènèt ki la pou sa, ke anbasad Meksik ann Ayiti mete disponib pou tout moun ki enterese a mande yon viza touris pran randevou. Sit entènèt sa a, m ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a. Si toutfwa ou menm ou ta enterese, w ap sèlman klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo a, epi l ap mennen w dirèk dirèk sou paj sa a ke ou pral kreye yon kont e pran yon randevou nan anbasad Meksik. Men li rekòmande, si ou menm ou swete pran randevou sa a, ou fè sa 4 semèn pou pi piti avan dat ke ou menm ou swete vwayaje. Dezyèm bagay w ap genyen pou fè, se ranpli yon fòmilè. Fòmilè sa tou, n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a. Se yon fòmilè ke w ap genyen pou ou enprime e ranpli li e siyen li. E avèk fòmilè sa a, w ap genyen pou prezante nan jou antretyen an nan anbasad Meksik ann Ayiti. Twazyèm bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen yon kopi yon paspò ki gen yon dire pou pi piti de 6 mwa avan ke li ekspire. Pa bliye ke kopi w ap gen pou fè a se kopi premye paj paspò a, kopi kote enfòmasyon avèk foto w ye nan paspò a. Twazyèm bagay ke w ap bezwen se yon foto didantite fon blan. Pa bliye ke foto sa a, li dwe de fòma 38 pa 26 milimèt oubyen 39 pa 31 milimèt. E ou pa dwe genyen ni linèt. ni okenn lòt akseswa nan foto sa, tankou zanno, eksetera. Katriyèm bagay ke w ap bezwen se preuve de solvabilité financière. Kisa ki preuve de solvabilité financière la? Ebyen, se dokiman ki pral pwouve ke ou menm ou genyen sifizaman de mwayen ekonomik pou w fè vwayaj sa ke ou pral fè nan peyi Meksik kòm touris. E anndan prereki sa, ou pral genyen plizyè dokiman pou ou prezante. Nou swete ke ou avèk plim ou nan moman sa w ap note. Premyèman, premye preuve de solvabilité financière ke w ap genyen pou ou prezante, se yon lettre de travail. Nan lèt travay sa, li dwe presize konbyen tan ou genyen nan pòs sa, nan travay sa, konbyen kòb w ap touche. E li konseye pou w ta genyen plis pase 1 an nan travay sa. Pa bliye ke dokiman sa, w ap prezante li an orijinal e yon kopi. Apa de lèt sa ke w ap prezante, w ap akonpanye li tou avèk 3 dènye reçus de paiement nan travay sa. Anbasad Meksik mande pou yon Ayisyen kapab elijib pou l jwenn viza pou al fè touris o Meksik, ebyen fòk ou genyen yon salè ki ekivo a omwen 650 dola ameriken oubyen plis. An goud, li evalye plizoumwen a 62 000 goud. Nou konnen evidaman ke pa gen anpil moun vrèman an Ayiti ki gen salè sa a. Men sa ki pa anpeche nou bay enfòmasyon an, nou pa ka wetire ni nou pa ka mete sou enfòmasyon ke n ap bay. Donk, se sa ke li ye. Se 62 000 goud omwen ke ou dwe ap touche si ou menm ou se yon anplwaye e ou sipoze prezante 3 dènye reçus de paiement travay ou. Dezyèm bagay ke w ap genyen pou w prezante kòm preuve de solvabilité financière, se yon attestation bancaire. E attestation bancaire sa, li dwe resant. De menm pou lèt travay la, li dwe resant tou, li pa dwe genyen plis ke yon mwa. Atestasyon bankè la, li sipoze akonpanye de livret d'épargne oubyen relevé de compte avèk enfòmasyon omwen 3 mwa, 3 dènye mwa yo. Nan ka ke se yon kont kouran ke ou genyen, nou konnen ke kont kouran yo, yo pa genyen livrè, donk w ap bezwen yon relevé de tout tranzaksyon, w ap mande nan bank lan yon relevé de compte des informations d'au moins de 3 mwa de kont sa a. Si se yon kont d'épargne, ebyen w ap bezwen fotokopi livrè a. Konbyen kòb peyi Meksik mande pou yon Ayisyen genyen sou kont li pou li ba ou viza pou al fè touris? Ebyen, yo mande fòk ou genyen sou kont sa a pou pi piti nan 3 dènye mwa yo, yon sòld de 1950 dola ameriken ki ekivo plizoumwen a 186 000 goud. Donk, lè ou pral prezante dokiman bankè ou, fòk ou kapab pwouve ke nan dènye 3 mwa yo ou te genyen regilyèman sòm kòb sa a ki se 1950 dola ameriken oubyen 186 000 goud pa mwa sou kont sa a. Lòt dokiman ke w ap prezante, si toutfwa ou ta posede yon pwopriyete, yon kay, yon tè, yon machin, ebyen, w ap prezante papye pwopriyete sa yo, orijinal avèk kopi. Lòt bagay ke w ap genyen pou prezante, si ou menm ou p ap travay, ou se yon antreprenè, ou se yon biznisman, ebyen, sa w ap genyen pou prezante, se patant ou, patant 2 dènyè ane fiskal ou yo, ki enkli sètifika de patant e sètifika de depo de deklarasyon definitiv. Sa se nan ka si ou se yon biznisman, si ou se yon antreprenè. San oubliye, w ap gen pou prezante tou matrikil fiskal dè 2 dènye peyman denpo. E dènye dokiman w ap genyen pou prezante nan jou ke ou prale ou menm genyen pou ou ale fè antretyen sa nan konsila de Mexique en Haïti, se konfimasyon de randevou sa ke ou te pran sou sit entènèt la. Ebyen, lè ou ale sou sit entènèt la, ou fin pran randevou a, w ap gen opsyon pou enprime konfimasyon sa e w ap gen pou prezante dokiman sa. Sa ki enpòtan pou sonje, apa de tout dokiman sa yo ke w ap gen pou prezante, se ke ou sipoze pran randevou sa omwen pou pi piti yon mwa oubyen 4 semèn avan dat ou pwojte pou vwayaje a. Paske anbasad Meksik an Ayiti, li vrèman konn satire. Pa bliye tou ke viza sa a ke ou pral mande a, ki se yon viza de tourism, li totalman gratwi. Nan ka ke viza ke ou pral mande a, li fè pati de lòt kategori ke nou pa mansyone nan videyo sa a. Petèt nou kapab fè lòt videyo pi devan sou lòt kategori viza. Li kapab gen yon frè, men viza touris la, li totalman gratwi pou fè demand lan. Pa bliye tou, menm si ou arive genyen tout dokiman sa yo e ou prezante nan antretyen an, sa pa vle di ke obligatwòman ou pral jwenn viza a, paske kapab genyen yon enkonsistans nan dokiman yo ke ou menm ou pa t rann ou kont e konsil la li menm li rann li kont de sa, ou dimwens nan entèvyou ke y ap fè avèk ou, ou reponn yon kesyon mal, pa egzanp, ou montre entansyon ou pou ale rete o Meksik, ou pa montre aucune intention de faire du tourisme, ebyen ou kapab tou senpleman echwe nan demand sa a, ou kapab pa jwenn viza a tou. Men, se pa menm jan avèk anbasad Lèzetazini ki bay anpil refi. Nou se sèten ke si ou arive ranpli tout kondisyon sa yo, tout dokiman sa yo an règ, ou gen yon bon pousantaj de chans pou ou reyisi jwenn viza sa a. Pa bliye tou ke ou dwe genyen nan tèt ou oubyen sou papye yon plan de vwayaj, paske si se touris ke ou pral fè, petèt la kapab poze w kesyon, ki kote ke ou swete vizite, nan ki otèl ke w ap desann, eksetera. Li fòteman konseye pou ou te gentan fè yon rezèvasyon otèl nan peyi Meksik ke ou kapab fè sou entènèt. Se yon bagay ki ekstrèmeman fasil ke ou kapab fè avèk kat de kredi ou dimwens genyen kèk sit entènèt ke sa fèt totalman gratwi e ou kapab elimine rezèvasyon sa si toutfwa ou pa ta jwenn viza san pwoblèm. N ap kite nan deskripsyon videyo a tou yon sit entènèt ki trè popilè ke ou kapab fè rezèvasyon otèl. Vwala, medam e mesye, se la n ap kanpe avèk videyo sa a. Nou di w mèsi dèske ou t ap gade jiska lafen. Nou espere ke enfòmasyon sa a li kapab itil ou. Si w renmen videyo sa a, kite yon like nan videyo a, kite yon kòmantè pou nou e pataje li ak tout fanmi w, tout zanmi w. Si w potko abòne a chanèl la, fè sa kounyeya e klike sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo epi YouTube ap toujou voye tout videyo nou yo pou ou. Mèsi, nou renmen w anpil. Tchaw tchaw, a la pwochèn.